Ban nou 5000 goud la. Pa panse avèk pwòp tèt nou sèlman. Jounen jodi a la, pou m rive chèf andedan yon peyi, pou yon rapè tankou Fantom, e gade m ap gade pou m chèf. Yon rapè k ap pwomennen, yon rapè entènasyonal, k ap moute tout kote. Se kounya yo koupe viza nèg la, mesye pou wè dominiken ap mimi. Mesye, Ayisyen, kilè n ap gen tèt ansanm? Yo di, ban m di w bagay byen. M konprann tout sa w ap di yo. M konprann. Pa vre k vle. Men pa se fo Ayisyen w ye. Fo Ayisyen w ye, bro. M dakò avè w. M konprann tout sa w ap di yo. Yo fè m mal tou. Men pandan yo fè m mal tou a, si mwen menm mwen pran pozisyon m se kriye pou m ap kriye, m p ap gen kran pou m kanpe m fè yon sèten de bagay. Jodi a ou pa ka ke yo imilye nou nan tout kote ke n pase, yo imilye nou, yo pa vle wè nou. Menm moun k ap imilye nou an, se menm yo menm ki mete nou nan sa ke n ye la. Jodi an la ke, si w wè gon peyi ki tounen yon savann, mèsenè ap antre ladan l pasi pala. Menm moun sa yo k ap imilye nou an, Etazini k ap imilye nou la a, Donald Trump k ap imilye nou la a, se menm yo menm ki fè konplomis, ki mete mèsenè nan tout peyi nou. Jodi a fòk nou gen kran pou n leve, pou n touye moun pou Ayiti tou, pou n kapab tounen lakay nou, nou kriye twòp pou Ayiti. Jodi a, moun yo vann nou kòm pwoblèm peyi a, se pa fout yo menm ki pwoblèm peyi a. Babekyou pa pwoblèm peyi a. Fòk nou aprann pou n mande Babekyou, fòk nou fout fè alyans avèk Babekyou pou l pran konsyans, pou n kapab retire peyi a nan sa ke l ye la a. Fòk nou fè alyans avèk Ti Lapli, avèk Lanmò 100 jou, pou n mande nèg sa yo pasaj, pou n retire peyi a nan sa ke l ye la a. Paske nèg sa yo pa pwoblèm peyi a. Se pa yo menm ki pwoblèm peyi a. Jodi a, lè nou tout n ap kriye pou Ayiti, enben nou bay vag. Nou bay vag. Lè nou tout n ap kriye pou Ayiti se dlo nan zye. N ap viv nan yon mond ki san konsyans, nèg sa p ap pran pitye. Kriye n ap kriye la pa fè yo pran pitye, nou kriye twòp. Kriye n ap kriye la pa fè nèg sa yo pran konsyans, nou kriye twòp. Jodi a e pou n leve, pou n motive, si se fout desann ap desann pou n pran galin pou n met nan do nou, pran manchèt met nan do nou pou n al fout touye moun pou n al touye moun pou Ayiti tou. Men nou kriye twòp pou Ayiti. Atann. Nou kriye twòp pou Ayiti. Se fout touye pou n touye moun. E pou n al fout touye moun pran Guy Philippe mete sou pouvwa pou n gade nèg sa yo nan zye. Atann. Kesyon mwen m ap poze baz. Kote, kisa lin nasyonal la di? Nan mitan nou pa fèt pou gen trèt. Enben pou n trèt trèt pami nou se fout touye pou n al touye trèt ki pami nou yo. Kisa polisye sa yo ap fè jounen jodi a? Dan Laurent nan pwen de trèt. Yo menm yo fè, yo menm, yo menm se yo k trèt la. Jodi a la si se fout zam pou nou al touye, pou nou fout pran zam pou nou al fout touye yo tou nou trèt twòp pou Ayiti mesye. Jodi a ou lib, ou gen libète pou pale de peyi w jan w vle. Ou gen libète w pou di tout sa k ap fè w mal de peyi w. Ou konprann byen? Ou gen libète pou pale. Nou p ap kriye ankò. Lè w kriye a kont lòt, kot fòs w ap bay lòt yo. Lè se kriye w ap kriye a. Zanmi m, ou konn kisa k bon pwoblèm nan? Pandan ameriken ba ou defi ou pa ka pale avèk nèg sa yo yo mete an Ayiti kòm bandi a. Epi yo menm y ap voye jounalis al fè entèvyou ansanm avè yo. Epi yo menm yo gen jounalis ameriken k ap fè entèvyou. Kòman fè pa ka pale ansanm avè yo a? Kòman fè pa ka fout pale ansanm avè yo a? E pa fout nwa parèy mwen, e pa san m yo ye? Yo di m ba w garanti, on 200 jèn fi avèk jèn gason mete ansanm la al fout, al kote lanmò 100 jou, al kote Babekyou pou wè si sa ap fè w. Yo p ap refize w non, y ap tande w, y ap pale ansanm avè w. Se konfyans nèg sa yo bezwen. Se konfyans yo bezwen. Nèg sa yo kapab ede nou delibere peyi a. Nèg sa yo kapab, senpleman yo bezwen konfyans popilasyon an. Jodi a se konfyans pou nou mete yo an konfyans ansanm avè nou, pou ede nou, pou ede nou delibere peyi a anba men, anba men dechè topsi sa yo, anba men Etazini, anba men Kanada, Lafrans, pou nou fout retire peyi nou anba men yo. Silvouplè, mete good live pou mwen, good live silvouplè. Se konfyans pou nou fè yo. Nou kriye twòp pou Ayiti, nou pa fwenk kriye ankò. Fòk nou aprann touye moun pou Ayiti. Se touye pou nou fout touye moun pou Ayiti. Men chak grenn polisye, chak grenn polisye mwen m ta renmen mande yo èske yo pa konn lin nasyonal la, Lesly Voltè, m pa pale de Lesly Voltè paske nèg sa yo se gang yo ye, m pa pale de nèg sa yo paske nèg sa yo se gang yo ye, sa fè e gang yo ye, e pa pèp ki mete la. Men kesyon mwen m ap poze. Ou panse nèg sa yo pral pran konsyans? Nesly Voltè depi fout apre 86 l ap touye moun anndan peyi a. Depi apre 86 la fè masak anndan peyi a kounye a lè li fin granmoun li pral pran konsyans, nan yo pat pran konsyans lè li te jèn gason e kounye a li pral pran konsyans. Voye ti flè, voye ti flè pou mwen silvouplè pou live la. E kounye a ou pral pran konsyans? Nesly Voltaire patisipe nan masak anndan peyi a deja konbyen fwa wi, nan masak anndan la salin wi. Hein Geraldine te pran wòch la fout tire sou kay prezidan an wi. Lè tire wòch sou kay Jovenel wi. Mèsi, mèsi. Ou panse nèg sa pral pran konsyans? Kriye pa ka fè moun sa yo pran konsyans. N ap viv nan yon mond san pitye. Nou menm nou pa ka, nou twò dou pèp ayisyen. Jan mond la vye pou n antre, e pou n antre, e pou n pran stil mond lan tou. Jan yo menm yo san pitye pou n, e konsa nou menm pou n aji san pitye ansanm avè yo tou. E pou n aji avè yo san pitye. Jodi an ke se yon sèl bagay, mwen bay nèg ki kapab pran defans peyi sa la pou n kanpe ansanm avè l, e pou yo pa manje menm avè yo, li pa lòt ke Guy Philippe. Menm kon nèg ou te mèt di l rayi l ou pa vle l. Tout nèg ki rayi Guy Philippe, ki pa renmen diskou Guy Philippe, ki pa dakò ke se senpman yon revolisyon kapab chanje peyi sa konn tout se vòlè yo tout nan sistèm nan. Yo tout se vòlè, yo tout nan sistèm nan. Tout otan ke n ap pale pou nèg sa yo fè alyans, pou nou mande nèg sa yo pasaj pou nou delibere peyi a, ou wè gon ti gwoup ki pa dakò. Ou konn sa y ap fè? Se paske yo toujou bezwen gwoup nèg sa yo la, pou y ap kritike nèg sa yo, pou y ap di se yo ki pwoblèm peyi a, pou yo kapab toujou fè views, pou yo fè lajan. Pou yo fè lajan. Ayiti pa gen gang. Salvador te Salvador gen plis gang ke Ayiti. Kote ki gen gang Ayiti pa gen gang. Nèg sa yo se nèg leta pat kreye anyen pou yo, leta pat ofri yo anyen. Se zam yo te leta te pote ba yo, yo pran zam y al chache manje pou yo manje. Gang ki gang nan, si nèg sa yo te gang jounen jodi a yo pa tap chache negosiyasyon, se pa negosye yo tap chache negosye. Jodi a, nèg, Yo fè tout jounalis, yo fè tout menm jounalis yo, se menm frè avèk sè yo ye. M pral ba ou, m ap fini pou m di w, m ap fini pou m di w, si nèg sa yo te gang, jounen jodi a yo pa t ap pran konsyans pou yo te mande nou, pou yo t ap rele pèp la, nou bezwen libere peyi a. Si yo te, nèg sa yo se nèg ki t ap chache manje, men kounye a yo jwenn pou yo manje, vant yo plen. Paske leta pa t ofri yo anyen, leta pa t kreye anyen pou yo. Leta pa t kreye anyen pou nèg sa yo. Epi yo, se zam leta te pote ba yo, yo t al chache manje avèk zam ki nan men yo a. Epi kounye a ou pa wè yo vle remèt zam nan. Yo vle remèt zam nan, men yo vle remèt zam nan avèk konsyans. Yo vle remèt zam nan pou yo gen konsyans avèk, yo vle gen konfyans popilasyon an. Ban m bon mosyon. Se sa ke yo bezwen. Mesye, m pa konnen si nan bay live la n ap tande. Ban nou yon kout men pou n delibere peyi a anba men nèg sa yo. Mesye, nou konprann sitiyasyon an. Nou konprann kisa k mete nou la. Nou konprann kiyès ki mete zam nan men nou. Men jodi an, pèp la mande nou yon kout men. Ban nou kout men pou n delibere peyi a. Pou n retire peyi a anba grif, anba grif oligad sa yo. Pou n retire peyi a anba grif Etazini. Pou n kapab delibere peyi nou anba men dechètopsi sa yo. Ban nou yon kout men mesye. Se nou, nou kapab. Se nou k pote zam nan peyi a, nou kapab. Ebyen popilasyon rele nou kounya popilasyon bezwen ban nou yon kout men. Mèsi bokou frè m. Ale nou tèt ansanm. Ya.